pa bon. Depi maten, sa k ap pase konsa? M gen randevou avèk Toto, li pa rele m. M pa konprann. E l konnen mesye a gen pou l vini la. M gen m fè manje, men fò m sòti. Epi jodi a, li m swete ke m pral byen pase. Polisye sa yo, men, m ap tann apèl li, li pa janm ka rele m. Ale avèk yon lòt fi li ye la, wi. Polisye sa yo toujou gen fi nan tout kwen. Cheri. Alo. Kòman w ye? Anfòm wi mwen. Mwen gentan fache avè w la wi. Ah manmi, ou konnen m te di w, ou konnen m te di w. Kè m gentan sou biskèt paske jodi a m konnen nou pral byen pase. Ah m konn sa, m konn sa, m konnen, ou konnen, ou konnen m ap tann ou tou wi. Met mwen manje w wi. E vre cheri? Dakò. Enben oke mwen pral okipe kò m la epi tou pou m al jwenn ansanm avè w. Men talè, talè n ap rankontre paske nou. N ap wè sou plas la? Wi, sou plas la nou pral rankontre. Enben oke cheri pa gen pwoblèm. Dakò ma. Enben oke cheri. Wouyy bòy byen pase. Wouyy. Ok. Alino! Nozo! Sa k genyen? A kèk koze. A bon, e bon m pa janm wè w menm. Non, ou konnen nèg la, nèg anba a ye. Bon, kounye a se sèl reyinyon an ki te ka fè m wè w. Non, reyinyon fè nou pran tan tou pale de sa. A, reyinyon an mwen poto dwòm wi. A, jodi a bèl pistach. Yo bay pistach. Wi. Pou nou ka plante tè a, ou konn nou deja sekretè a deja. Tonton, m ap kontan anpil, m ap kontan anpil. M p ap ba w manti, m pral byen pase nan pistach wi. E pa mwen menm sèlman, depi w tande nou pral byen pase. Bon, lòt jou nan mòn nan e pa m pa te wè w. Non, ou konnen m te ret nan vye jaden, lòt jaden nan sid la, ou pa konprann? Ah, ok. M te ret nan jaden bannann anba. Travay te bon. Wi, monchè, travay te bon, men nèg la 3 zè m ap lakay mwen. Monchè, m gon grangou la, nèg reyini, reyini, yo pran twòp tan menm. Egzakteman, ou pa plase. Wè mwen menm, wè lè m rive la. Bòt sou bòl, m pa ka jwenn manje a menm. Lè m vire nèg la vini, m ap wè bòt sou bòl. Ah non, ou konn di m poko nan bagay sa yo, m pa ka gen fanm deja. Wi, ou ka gen fanm, mwen ton di non di m poko gen fanm. Ou poko gen 18 an? Non, m poko la nan bagay sa yo. Ayayay, si a mesye se konsa wi. Se wè m lè m rive la, m ap manje, m manje pa prese. Se vre? Wi. Ah, kòmsi tout bagay ap apa. Wi monchè. Sa vle di ou pa pral nan byen pale. Wi. Pa menm. Aprè sa mwen m pral mal pase lakay la. Ou p ap plase. Se sa ki rive w konprann. Ebyen m ap reziye m. Enben se sa l ye, wi, men nou p ap rete non. Enben nou p ap rete non. Mwen m prale m al manje paske m tèlman gwo grangou la e lè m rive m p ap ka jwenn manje. Enben pa gen pwoblèm. Rete! Sa m wè la? Gade, gade, gade. E, e pa fanm Falinwa sa? Epi y ap karese, yo kole, yo kole tankou aseleman wi. Epi Falinwa ap bay manti di li pral manje sòs pwa apa, diri apa, legim apa. Mwen menm tan m gen fanm fanm sa yo, m pito rete nan kalbawon papa. Mwen m ale. Cheri! Oh, sa k pase? Pou jan m gen la. Merd! Sa, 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 sa m wè la? Mesye! Pou jan m grangou la, m ap fè lonj nan wout la. M ap di lè m rive, m ap jwenn bòl sou bòl. Gade m rive la, m pa jwenn anyen, mesye. Gad sa, kot, ki kote m pran la, mesye? Kot madanm nan fè la, mesye? Li genlè al penyen, al penyen ka tèt Sizàn nan lòt bò a. Fò m al wè kote l ye. Merd! M pa kwè sa se madanm pa m nan. Gade se yon boul lò ye. Se mwen cheri, se mwen. E ou menm? Men fòk toujou ap ranse ou menm nan. M te gentan fè jalouzi wi, paske ou deja konnen polisye yo kòman yo ye nan lari a. Pa fè sa bebe, ou konnen m di w, ou konnen ki anba ye. Wi mwen se ta k ap bare m. Paske ou konnen jodi a nou gen pou n al pran plezi nou, pou n ale Gade wè jodi a la, jodi a la, gade mezi siwo k gen nan gato a, m ap souse tout nèt. Ey, sa mwen la! Ou wè kòman l bèl? Se manje m ki fè l bèl. M redi avèk swen fè sa. Franchman, ou detounen m, ou detounen m la nan wout mwen la paske m pa konprann. Gadon, gadon tenten. Nou menm blòdè sa yo nou toujou gon mòd lè nou wè fanm moun nan lari. M pral moutre w tande. Lè w pa konn moun piga w moute sou moun tande. Sa sèlman m di w.